Kou nasyonal, zanmi entènòt, nou pral e lè n va retounen, se va pou devlopman. Lè n va retounen, se va pou n diskite ansanm avèk ou menm sou sa ki ap domine aktyalite a nan peyi Dayiti. Fè yon ti bat bouch ansanm avèk ou menm, pou pale avèk ou menm, pou rive konsyantize w nan sa ke nou ye an, nou pa ka ret ladan l. Lajenès se granmoun. Pim, pim, pim. Sovaj! Matisan son resi. Lè m ap gade istwa peyi mwen. Tout kote natirèl yo fin peri vre. Mezanmi men istwa peyi n, sans nou koz yo fin peri n, yo pa kreye ankadreman epi tou fèb y ap fin kreye, yo pa pran tan pou nou fleri n, kòman fè pou n pa kanpe pi, s on fyète pou yo wè n pa pi jan n ap kite peyi nou. Gade istwa peyi mwen. Tout kote natirèl yo fin peri vre. Lè m ap vini, m ap vini strong, men m ap gad peyi m ki prale. Lè w ap vini, pa vini wrong, si w pa vle ale tèt mare. Nou se black, e si m ta di w jamè pa konn si w ap kwè m, frè m. Si w fè lagè a, se paske w bezwen lapè a, kwè m. Ou t ap pale de bon, kounye a w pale de lèd, ou t ap pale de fòs, kounye a w pale de èd, sa se zafè a yo. Viv Ayiti depi w se black, nigga, zizi, pa kouri poze blòk, si palmantè a fò l fè baz li. Lè m ap gade istwa peyi mwen. Tout kote natirèl yo fin peri vre. Mezanmi men istwa peyi n, sans nou koz yo fin peri n, yo pa kreye ankadreman epi tou fèb y ap fin kreye, yo pa pran tan pou nou fleri n, kòman fè pou n pa kanpe pi, s on fyète pou yo wè n pa pi jan n ap kite peyi nou. Istwa peyi n tris, kout manchèt nan djo san sikatris, kidnapin fè machann yo pè desann al vann lavil, menm polis pou li pwoteje w men fòk ou ka sèvi l. Konstwi lekòl prive pandan y ap bay zam nan geto gratis, vann moniman istorik, pa konn istwa Ipolit, se gras a defile ki fè n jwenn kò anperè Desalin. Endijèn yo pran lari, fè wout yo pa fè ravin, koz Matisan bloke lè tan mare depi l fon ti lapli. Istwa peyi m enjistis, mare vant manman pitit, twòp ti jèn mouri nan men lapolis pou move figi. Gouvènman pa met estrikti, chaje moun pa gen biznis, yo fòse w al vòlè pou yo ka pase w alo lapolis. Lè m ap gade istwa peyi mwen, sa mal, jèn yo tou fèt yo vle pou geri n vre. Sa bad. Istwa peyi m nan stil fraka. Moun ap viv sou fatra. Lavi chè, ensekirite k ap bay pèp patra. Mete n mal fè n pa konn dwa n. Ba n mansonj nan istwa n. Yo pito manje blan san panse pou pwodui lakay. Lè m ap gade istwa peyi mwen. Tout kote natirèl yo fin peri vre. Mezanmi men istwa peyi n, sans nou koz yo fin peri n, yo pa kreye ankadreman epi tou fèb y ap fin kreye, yo pa pran tan pou nou fleri n, kòman fè pou n pa kanpe pi, s on fyète pou yo wè n pa pi jan n ap kite peyi nou. Gade kijan peyi m ap degringole. Ta pran tout milyonè ta depekole. Toujou nan pwopagann pou ta dekole. Ti kle moute, ti kle desann, nou rete kole. Konstate jandan mòn yo kale, tout pyebwa yo koupe, ewozyon asire. Abitan yo pa vle plante, tout moun fè yon sèl kote, anndan Pòtoprens site. Vin fè kidnapin, vòlè, gade jan kè piye. Nan tèt mòn yo, lè dlo desann, bidonvil yo pa ka resanse, tout sa k pou plante desann, vin vann dlo yo ye. Dem rele Sen Michèl Akanj, pou de mòn nan leta, pou de mòn nan mitan. Sa fè mwen mal, mezanmi, sa fè mwen mal. Pou sa m ap tande, m wè si kè n pa fè nou mal. Nou tèlman mal, yo fè n aji kou animal. Yo fè n kanibal lakay sa k bon tout parèt pal. Sa fè mwen mal, mezanmi, sa fè mwen mal, o. Pou sa m ap tande, m wè si kè n pa fè nou mal. Nou tèlman mal, yo fè n aji kou animal, o. Yo fè n kanibal lakay sa k bon tout parèt pal. Lè m ap gade istwa peyi mwen. Tout kote natirèl yo fin peri vre. Mezanmi men istwa peyi n, sans nou koz yo fin peri n, yo pa kreye ankadreman epi tou fèb y ap fin kreye, yo pa pran tan pou nou fleri n, kòman fè pou n pa kanpe pi, s on fyète pou yo wè n pa pi jan n ap kite peyi nou. Nou retounen aprè poz lan, zanmi entènot, e nou di deja mèsi ak ou menm, mèsi paske w jwenn emisyon an, mèsi paske w pataje emisyon an, e n ap di w ou menm ki deja branche, kite pou nou menm yon kòmantè, sou fason ke pou nou kapab salye w okouran de emisyon an. Zanmi entènot, emisyon Lajenès an Granmoun se emisyon ki fèt pou ou menm, se emisyon sa ki la prensipalman pou jèn yo, pou n diskite avèk tout kouch sosyal nan peyi an, sou fason ke pou n kapab jwenn yon solisyon pou nou pa rete nan eta ke nou ye an. M ap di mèsi a tout moun, mèsi avèk tout zanmi ki nan nasyonal kou entènasyonal, mèsi a tout sipè branche emisyon Lajenès an Granmoun, mèsi pou pataj ou, mèsi pou j'aime ou, mèsi pou kòmantè w yo, paske emisyon an se ou menm menm ki kenbe emisyon an vi, e emisyon an toujou jwenn fòs ak kouraj pou nou avanse, se gras avèk ou menm. E m pwofite salye zanmi m, frè m, Blanc Nelson, mwen renmen w zanmi m, mwen renmen sipò w, ou pa janm pa la pou frè w, nou toujou konn diskite, nan lekòl nou te ye, menm tan ke nou pa nan menm lekòl la ankò, sa te vin, nou te vin rive yon pwen, nou te vin bouke fòmasyon an, men nou toujou rete zanmi, e m salye tout pwomosyon Saphir lan, tout pwomosyon Q Production, mwen renmen nou, Naomi Mondésir, zanmi m frè m Jukens Augustin, mwen salye nou tout, Ericka Elias, tout moun nèt, moun ke m wè yo, moun ke m pa wè yo, moun ke m toujou kenbe kontak avèk yo, moun ke nou pa tande, tèlke Didi Maes, mwen salye w, mwen salye Vanessa, tout moun nèt, mwen renmen nou, prezidan nou renmen nou, nou toujou nan kè m, mwen toujou sonje nou. Gras a Dye nou la n ap viv, peu importe, difisil ou pa, men nou pa ka kanpe, nou ap vanse. Lajenès an granmoun, pim, pim, pim. Nan sa ke nou ye jounen jodi an la, zanmi entènòt, ou menm lajenès, se yon revolisyon ki pou retire w nan sa ke w ye an la. Anyen ankò pa ka retire w nan sa ke w ye an. Yon revolisyon. Men, lè m pale de revolisyon, mwen pale premyèman yon revolisyon mantal. Revolisyon mantal, se yon revolisyon kote ke ou pral chanje mòd de fonksyonman w, ou menm, lajenès. Yon revolisyon mantal pou n kòmanse. Kote ou pral fè tout sa k depan de ou menm, tout mwayen posib ou pou w wè lavi yon lòt fason, pou w gen yon lòt vizyon di mond. Pou sa ki de priyorite pou ou menm nan lavi w, se avni w. Sa ki de priyorite pou ou menm nan lavi w, se antouraj ou. Paske pèsòn moun pa ka ere si antouraj ou pa gon minimòm. E se alèd de sa k pral detèmine yon moun ki s on moun. E m t ap li yon jou, les 10 paroles d'un grand homme ki se Gandhi, kote ke Gandhi ap di konsa ke li menm, sa ki fè l plezi, se lè ke l itil aux autres. Se trè trè fò sa Gandhi di a. Pou li menm sa k fè l santi l byen se lè l itil avèk lòt moun. Sa vle di ke mwen vle di w, ou menm la jeunesse de mon pays, revolisyon ke mwen menm m ap pale w lan, revolisyon sa ke mwen menm m ap pwomot lan, Revolisyon sa ke m prèt pou m bay vi m pou li an. Premyeman, li yon revolisyon mantal. Yon revolisyon nan fason w panse, nan fason w aji. Yon revolisyon nan sa ke w ap manje. Yon revolisyon nan fason ke w ap abiye. Yon revolisyon nan kisa ke w bay tan w. Èske w bay tan w pou w fòme tèt ou, la jeunesse de mon pays? Èske w bay tan w nan kolekte enfòmasyon ki pou ede w grandi filozofikman, ki pou ede w grandi entèlektyèlman? Se revolisyon sa ke mwen menm m ap preche. Se revolisyon sa ke mwen menm, sèvitè w, Siméon Jean Ronald, m ap pale mwen menm. Pou m pa di m p ap pase nan lòt etap ki gen avwa avèk tout revolisyon. Men mwen menm sa m ap pyonye pou m kòmanse, se yon revolisyon mantal. Paske anpil lè fwa nou ap pran, nou ap pran, nou ap pran dè egzanp, revolisyon kibèn, nos frères cubains. Lè n ap pale nou menm nan peyi a, n ap di konsa ke il nous faut une révolution, il faut une révolution, men sa ke nou vle fè, tèl bagay, tèl bagay. Ou konprann? Se trè byen. Ou konprann? N ap pran pèp kiben an kòm egzanp. Men m ap di w, e daprè analiz, daprè rechèch ke m fè mwen menm, pèp kiben an, avan menm ke li te vin rive nan dimansyon ke l rive an pou l prè pou l te fè revolisyon an, se yon pèp ki te fòme. E se yon pèp ki te rive nan yon pwen, li te vin gen yon ralbòl de fason ke l ap fonksyone. Li te vin gen yon ralbòl nan atitid elit yo alega de li menm. A yon sèten epòk, lekonomi kibèn ap fonksyone, men pa pou otan ke sèt fonksyonman la, se richès la, se yon minorite ki akable de li menm. Men pa pou otan mas popilasyon an, li nan soufrans. M ap fè w konnen, zanmi entènot, a Kiba, les riches, ekonomi, afè yo ap mache byen, men pa pou otan ke la mas popilasyon kibèn nan, yo nan soufrans, yo nan salte, yo nan ensekirite, yo nan tout sòt de pwoblèm. E pèp kiben an, jenès kiben an, des jeunes universitaires cubains, yo mete tèt yo auprès de Castro et avec d'autres leaders universitaires au péril de leur vie, yo akonpanye Castro pou fè sa ke y ap fè an. Men avan tou, pèp lan te fòme. Pèp lan te santi ke nan sa ke li ye an la, li pa dwe rete ladan l. Men revolisyon sa ke m ap preche an, revolisyon sa ke m di w nou kapab fè l lan, èske l kapab fèt avèk mantalite sa ke mwen wè nou menm Ayisyen ke nou genyen an? Non, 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 non. Li pa kapab fèt. Se sa ki koz mwen menm, Siméon Jean Ronald, sèvitè w, mwen pou premyeman revolisyon mantal lan. Men pou premyeman se retire chèn sa k nan tèt ou an. Mwen pou premyeman mennen batay entèlèk lan. Mwen pou premyeman mennen batay konsyans lan. A, m li kèlke pa, zanmi entènot, yon pòv ki ap oprime yon mizerab. Lajenès lan granmoun. Si w poko janm wè Spektak sa w poko janm wè anyen. Kote yon pòv k ap oprime yon mizerab. Èske w konnen le plus grand mal de ce pays, de notre cher pays, de notre chère patrie Haïti, se pa swadizan di moun sa yo w tande w ap rele boujwa, moun sa w ap rele oligak, moun sa w tande ap rele elit lan? Le plus grand problème Haïti, se moun ou te kab di ki nan prèske nan menm kondisyon, moun ki nan menm klas ansanm avèk ou menm, se yo menm ki le plus gros problème d'Haïti. M ap ba w egzanp. Avèk fenomèn gaz sa la nan lari an. Pou wè nan ki pwen chofè yo, pou wè nan ki pwen chofè yo mechan, pou wè nan ki pwen chofè kamyonèt yo, yo sadik, pou wè nan ki pwen ke yo sinik. Yo pwofite avèk rate gaz lan, sa k ap pase an la, pou yo toupizi popilasyon an plis. Yon pòv k ap oprime yon mizerab. Yon sèl kou, kous machin Dèlma, Kafou Ayewopò, pou metwo Petyonvil pase de 50 goud a 75 goud, 25 goud de plis pandan kòmansman semèn sa la de rate gaz ki genyen an. 25 goud an plis sou li. Yon pòv k ap oprime yon mizerab. E se sa m vin konprann ke mesye ki nan afè gaz yo, se sa k koz ke yo pa janm pran rezolisyon pou rezoud pwoblèm nan. Se paske yo jwenn se mesye la ki son de chofè oubyen moun ki bezwen esans lan pou fonksyone, pe enpòt jan sa ye, pe enpòt goumen, y ap pran l. Men akwa sa se a yo menm pou yo chanje kondisyon an? Yo p ap chanje l. Paske pe enpòt jan sa vini, se ou menm ki ap pèdi, le pèp, le gran pèdan. Paske kous lan te 25 goud, li vin monte a 50 goud. Men kounye a la, l pase 75 goud pandan jou sa yo la. Pi gwo ènmi w, zanmi entènot, pi gwo ènmi w, la jeunesse de mon pays. Se moun ou te kapab di ki nan antouraj ou yo. Moun ou te kapab di ki sanble w yo. Paske moun sa w ap rele oligak yo, de konwonpi, non w te ka ba yo. E pa yo menm ki vin a men pa yo pou yo fè yon aksyon malonèt sou ou menm non. E pa yo menm ki vini avèk men pa yo pou yo detwi w, pou yo petrifye w non. Se pwòp moun ki nan antouraj ou, pwòp moun ki sanble avè w, yo itilize pou fè w abi wi. Sa vle di ou panse yon nasyon konsa, yon pèp konsa, avèk atitid sanginè sa ke yo genyen an, ou panse avèk moun sa yo, si w pa chanje mantalite w ka fè revolisyon avè yo. Kote w pral pase pou fè revolisyon avè yo? Menm yo menm nan kò ap manje w. Ah bon? Lè n tande pèp ap fè revolisyon, nou panse se konsa ke yo rete yo fè revolisyon? Kenbe zam nan men yo, al fè revolisyon? Nou panse se konsa pèp kiben nan te antre pou y al fè revolisyon? Non! Nou panse se konsa Che te antre li menm, li al pote soutyen avèk zanmi l Castro, avèk pèp kiben nan? Non! Che rive l jwenn yon pèp ki li rive l jwenn yon pèp ki motive, li jwenn yon pèp ki mir, epi l di konsa ke li prè pou fè batay lan. Men konsyans ke mwen m ap pale w lan, revolisyon mantal ke m ap pale w lan, m ap prone an, se pa du jour au lendemain li ap fèt. Men baz lan kòmanse mete la. Èk emisyon sa w ap swiv lan la, ki se Lajenès san Granmoun. A wi, baz la mete. Baz la mete. E swè m, zanmi entènot, se pou jwenn dèyè dèyè emisyon parèy. A wi. Pou travay la fèt. Paske nan sa ke nou ye an la, nou pa kapab ankò. Rèv mwen, se ta jwenn de radyo, se ta jwenn de televizyon, pawòl sa k ap pale an la. Revolisyon mantal sa. Kretyen yo te kapab di levanjil sa ki ap preche an la. Se ta jwenn de espas radyo, televizyon, dèyè de emisyon. Lajenès pou fè sa k ap fèt lan la. Paske m aprann pa ansyen minis spò ak aksyon sivik lan, Edwin Charles, ke 75 pousan popilasyon ayisyèn nan se de moun ant 40 an, 80, 75 pousan popilasyon ayisyèn nan. Pli gran laj yo se 40 an, 75 pousan. Se fason pou m demontre w, Nan ki nivo, nan ki dimansyon, si nou menm ki jèn peyi a, nou pran responsabilite nou, kisa ke n kapab pote a peyi a? Mwen m swaf sa zanmi entènot. Mwen swaf sa lajenès. Jodi a m ka pa la, apre demen m ka pa la. Mwen ta renmen pou nou menm jenès peyi m, jèn fi, jèn gason Ayiti, ou menm ki an Ayiti kou nan entènasyonal, pou wè fòs ou, pou wè pwa w peze nan balans lan. E m rasire w zanmi entènot, m rasire w la jeunesse de mon pays, yn fwa w òganize w, Vwayou sa yo ke w jwenn nan tèt peyi an, vwayou sa yo ke w jwenn nan elit peyi an, kit politik, kit ekonomi, m asire w, ou p ap menm bezwen pral mennen yon batay ansanm avèk yo, yon batay kòmkwa ke ame ansanm avèk yo, y ap wè plas yo p ap la. M rasire w sa. Yon fwa w pran konsyans ou menm, Yn fwa w wè enpòtans ou, yn fwa w wè valè w reprezante, yn fwa w gwoupe w, m rasire w, pil delekan sa yo k nan tèt peyi an, w ap wè si yo p ap kouri kite peyi an. Vwayou sa w ko jwenn nan tout sektè nan peyi an. Ekonomik, politik, près, kiltirèl. Jou ou menm jèn ou di w ap antre kò w, w ap fouye kò w nan balans lan. Ou p ap ret chita gade, w ap vanse. M rasire w, souzòm sa yo, Y ap wè plas yo pa t la. 75 pousan popilasyon ayisyèn nan, dènye dimansyon laj yo se 40 an. Mwen aprann sa pa ansyen minis spò lan Edwin Charles. Maten an nan emisyon ke l te genyen sou Le Prince nan Metropole. Sa vle di ke la jenès ou wè se ou menm ki ap jwe. E ou menm ki ap jwe wi. Kòman fè tout kwen Politisyen konwonpi ap fè akò, akò sou akò, ou pa janm tande gon akò lajenès, lajenès ap granmoun. E m asire w, akò pa w la pèsòn pa t ap ka kanpe l. Men pou sa fèt, avan w fòk ou gwoupe w. Pou sa fèt, avan fòk ou fè yon fòs. Yon fòs politik. Yon fòs entelektyèl, yon fòs ekonomik. E nou ki ka sove peyi sa. M ap di sa, se nou menm lajenès ki ka chanje peyi sa. E nou menm lajenès ki ka fè revolisyon ke n bezwen fè a. Yo p ap ka fè l yo menm. E yo konn trè byen yo p ap ka fè l. E pa pou 100 rezon, lè w wè nèg isit k ap fè politik, lè y ap pale, de kisa w konnen yo pale yo menm? Se tranzisyon. E sa fè w wè nèg isit, lè w wè y ap pran mikwo, politisyen isit, lè y ap pran mikwo, pou kisa w konnen yo pran mikwo? Se pou siyen dèzakò. Ou janm tande yo pale de revolisyon? Yo pa nan revolisyon avèk ou menm. Se akò sou akò. Depi w tande akò sou akò, pral gen pataj gato. Se sa ki enterese yo. Ou konprann? Menm lè w tande y ap di w chanbademan sistèm, tou sa, e pa vre. Yo pa pou chanbademan sistèm nan. Bon, se sistèm nan ki nouri yo. Se sistèm nan ki mete yo kote yo ye an la. Ou pral pale de chanbademan sistèm. Gen anpil nan moun ki ap viv nan peyi sa k ap fè politik. Otan de fwa sistèm nan chanje, y ap sispann viv wi. Ou panse yo pral chanje sistèm pou ou menm? Ditou pa. Okontrè, sistèm nan, lè l rete jan l ye an, li fè ou menm pa moun. Yo menm, yo toujou moun. Li fè w toujou ka mande yo. Li fè toujou kapab ap ranpe devan yo. Li fè toujou kapab ba w 50 100 goud pou rele w papa. Kòman ou fè pral chanje sistèm nan? Ou p ap janm chanje l. Mwen menm mwen pou yon revolisyon. Men pou revolisyon an, men pou premyeman nan mantalite nou. Lè w pare pou revolisyon sa, ou menm lapolis, w ap konn trè byen ke nèg sa yo, bandi sa yo, chimè sa yo, pe enpòt non yo te kapab genyen an, yo pa prensipal aktè nan sa ki ap fèt lan la, lajenès an granmoun. Lè w prè pou yon revolisyon, ou menm ki gen zam nan men w, Pe enpòt non yo te ka ba ou, chimè, bandi, pe enpòt non yo te ka ba ou, w ap konn trè byen ke polisye sa k nan lari an, yo pa edmi w, oubyen yo pa prensipal edmi w. Lè w prè pou yon revolisyon, ou menm, La jeunesse de mon pays, kwakelanswa kouch ou ye, kwakelanswa nan sektè ke w ap evolye, kit ou te polisye, kit ou te bandi, w ap konn trè byen ke moun sa w ap atake, moun sa w ap tiye, moun sa w ap boule, moun sa w ap fè tout aksyon sou yo menm nan, se pa yo menm ki prensipal edmi w, oubyen se pa yo menm vre ki vrè edmi w yo. Yo se jis des instruments. Yo se jis des viktim menm jan ansanm avèk ou menm. Paske lavi twò presye. Lavi gen twòp enpòtans. Mwen pa kwè oken jèn gason, oken jèn fi ki ta anwole yon gwoup gang, si yo te jwenn yon lòt posiblite, se sa yo t ap fè. Jamè. E se parèy, sitou dènye tan sa yo la. M pa kwè oken jèn gason, oken jèn fi ki ta gen lòt opsyon, se nan polis nasyonal la yo ta al rantre. Se lè sa, m wè yon piblikasyon sou rezo sosyo yo kote ke y ap fè konprann ke lapolis gen enskripsyon ki ap fèt tèl bagay, tèl bagay, pou wè jan kòmantè yo negatif. Yo bezwen moun al enskri nan lapolis la pou yo fè sesi, pou yo fè sela avèk moun, se trist. Paske lè jèn gason, lè jèn fi yo ap gade pou wè konprann kòman polisye nou yo ap pèdi lavi yo, kòman polisye nou ap mouri, kòman y ap imilye kò polisye nou yo, sa vin bay yon degou pou yon jèn fi, pou yon jèn gason pou ta di w ap antre nan polis nasyonal la. Lè w ap gade kòman mesye yo ap mouri, se kòmkwa ke se de moun ke yo voye a la boucherie. Se kòmkwa se de moun yo voye yo al pèdi lavi yo. Lè w ap gade fason ke polis la li òganize l. Nou prè e nou vle e n panse yon jou n ap prè, n ap kapab. E se lè nou vle, n ap fè yon evolisyon, lajenès. Evolisyon an, m di w, premyèman l ap fèt se nan mantalite nou, nan fason nou panse, nan fason nou ap aji, tou sa, nan fason nou ap konpòte nou. E se konsa pou n vanse. N ap pwofite salye tout moun ankò ki pataje emisyon sa, Lajenès an Granmoun, tout moun ki j'aime emisyon an, e tout moun ki kòmante emisyon an. Moun ki j'aime emisyon an, se Daniel Lucin, Vag. Nou salye w zanmi m frè m, lajenès an granmoun, pim pim pim. Yon lòt moun ke nou pwofite salye, ki j'aime emisyon an, se Royal Multimedia. Nou salye w Royal Multimedia. Kenbe la, pa dekouraje. Depi w avè nou, n ap avè w tou. Lajenès an granmoun Royal Multimedia. Nou salye Blanc Nelson zanmi m frè m, le roi des ondes, Nel Nelmix Blanc. Frè m zanmi m, mwen salye w Blanc Nelson. Mwen renmen w frè m, kè m ansanm avè w. E nou salye Faubert Pierre, nou salye w Faubert Pierre. E nou salye Lucary Eliassaint. Nou salye w Lucary Eliassaint. Lajenès an granmoun. Sa se moun ki j'aime emisyon an. E n ap salye kòmantè, n ap salye Mèkredi Sen Jis, nou salye w, Mèkredi Sen Jis se tonton m, zanmi m, se yon papa pou mwen menm, mwen salye w ton Sen Jis, ki di nan kòmantè yo, wi se vre, yo pa gen anyen nan tèt yo. Epi m salye Nel Mix Blanc. E tout lòt moun ki pataje emisyon an, ou menm, N ap ret tann kòmantè w yo, n ap ret tann j'aime ou yo, n ap ret tann pataj ou paske emisyon Lajenès an Granmoun se emisyon ki fèt pou ou menm. Gen kèlke jou m pa wè, m pa wè Nesly, m pa wè Nesly Guerrier frè m, zanmi m, nou pa wè w, e nou pa wè Roberto Francillon ki ap tande nou a Ansavo. Jacky, Jacky Derogène ki ap tande nou Akayè e moun ki ap tande nou lòt kote yo, ki te konn kòmante, nou pa tande nou. Emisyon Lajenès an Granmoun salye nou kote ke nou ye an. JL Magazine salye nou paske se gras a nou menm ki koz ke emisyon yo toujou an vi, se gras a nou menm ki koz ke JL Magazine toujou vle kontinye travay lan. Paske a chak fwa w j'aime emisyon an, a chak fwa w kòmante emisyon an, a chak fwa w pataje emisyon an, sa ba nou ankourajman pou nou kapab travay plis, sa ba nou ankourajman pou nou kapab avanse plis nan travay ke nou ap fè an. Lajenès an granmoun, pim pim pim. Wi zanmi entènot. M t ap pale w de revolisyon ki pou fèt. Men revolisyon m ap pale w ki pou fèt lan, premyèman m di w se yon revolisyon mantal. Se yon revolisyon sou kòman w ap panse, atitid ke w ap afiche. Nan kisa w pase tan w lajenès. Èske tan w lè w pase l, ou pase l sou fason ke pou enstwi tèt ou? Èske tan w lè w pase l, ou pase l sou bagay ki pou edifye nanm ou, non sèlman k ap edifye nanm ou, k ap edifye entelijans ou, k ap grandi entelijans ou, men alèd de sa ke enèji sa ke w transmèt pozitif lan, ou pral emèt li avèk dèzotre moun. Ou pral bay li avèk lòt moun nan lòt sektè. Ou pral bay avèk lòt moun nan antouraj ou. C'est triste. Lè n ap swiv nan kisa peyi an prale la. Se tris lè n ap gade pou n wè sa k ap pase nan peyi an. Kòman ke peyi an vin envivab. Kote ke ou vin rive yon pwen, ou santi pa gen espwa nan peyi an. Men m ap di w, zanmi entènot, m ap di w la jeunesse de mon pays, ou konn ki lè w gen santiman sa yo? Ou konn ki lè w gen konsepsyon sa yo? E lè w pa t chwazi pèdi yon tan pou rekòlte yon lòt tan. M rasire w, si w konnen w te pèdi ennan oubyen dezan nan vi w, twazan, katran, pou t aprann yon pwofesyon, pou t al nan inivèsite pou t aprann yon bagay, m rasire w peyi an ka di se vre. Men w ap viv ak yon espwa. A wi. W ap viv ak yon espwa paske w konn trè byen ke Yon jou kanmenm, w ap jwenn yon bagay. Men li di lè w pa gen anyen nan tèt ou. E sa koz ke mwen menm m ap konseye ak ou menm, la jeunesse de mon pays. Sakrifye w pou w aprann yon bagay. Ah wi. E rèv mwen, swè m, emisyon Lajenès an Granmoun, JL Magazine, se pou n ta wè nan emisyon sa, pou nou ap bay des jeunes des demi-bourses, des bourses. Se pa valiz non, zanmi entènòt. Des bourses d'études. Paske mwen pou di w kisa sa ka fè nan lavi yon moun lè w gon bagay w aprann, lè w gon bagay ou aprann. E gon peryòd de tan, zanmi entènòt, la jeunesse de mon pays, bagay yo te tèlman difisil pou mwen menm. Bagay yo te tèlman di pou mwen menm. Men m konnen m te pèdi tan m t aprann yon bagay. Men m te toujou met espwa, sa m t aprann nan, m ap jwenn yon jou yon bagay, m ap jwenn yon pòt de sòti. Zanmi m, Blan Nèlson, bagay yo kapab di pou li menm. Men li t aprann yon pwofesyon. Li te kwè l ap jwenn yon bagay kanmenm. Zanmi m, frè m, Duckens Augustin, menm lè lavi an ba nou kou, men nou konnen n te pèdi tan nou t aprann yon bagay, n ap jwenn yon bagay kanmenm. Men ou menm, la jeunesse de mon pays, ou menm ki ap gade m la, ou menm ki ap tande m nan katye popilè yo, mwen pè pou ou menm si w pa chache yon bagay met nan tèt ou. Paske m te gen de zanmi ki te leve nan menm katye popilè ansanm avèk mwen menm, ki t ap grandi avèk mwen yon Matisè ki te di yo p ap janm antre nan gang. Yo p ap janm antre nan vòlè, yo p ap janm antre nan bagay ki louch. E se de moun ki te gen konviksyon ki di yo p ap fè tèl oubyen tèl bagay. A wi, de moun konviksyon yo te soude, de moun konviksyon yo te fò, lajenès. Men ki vin rive yon pwen ki sede. Ki vin rive yon pwen ki lèse tonbe. M pa gen okenn jijman m pral pote kont yo menm. Paske li pa fasil. Lè w leve nan maten, ou pa konn sa w pral pran. A midi, aswè, ou pa konn sa w pral pran, li pa fasil. Men m rete kwè, si w te pèdi tan w pou w t aprann yon pwofesyon, m rasire w, gen espwa w t ap genyen, sa t ap vin koz ke gen de bagay ou pa t ap fè. Petèt kounye a w pral nan di m, lajenès, men, Simeon, wi m ta vle aprann yon bagay, men sa m ta vle aprann nan, mwen pa menm gen mwayen pou m ta peye enskripsyon an, kòman m pral fè pou m peye kou an? M ap di w, mwen fè plis pase 1 an m ap peye yon lekòl. M pa t gen okenn moun ki pou ede m. Gen moun mwen fè demach bò kote yo, gen moun mwen tcheke ki pou ta ede m peye lekòl lan. Via rezilta ke yo vin ban mwen, pawòl yo ban mwen, m santi genlè pa gon volonte bò kote yo menm pou ede m. Men m kòmanse premyèman pa enskripsyon an. Lajenès an granmoun. E enskripsyon an mennen m m peye lekòl lan chak mwa. Jiskaske mwen boukle ak fòmasyon an, an jounalis ak yon pwodiksyon. Mwen te fè l. Il suffit seulement pou gon volonte. Ou menm zanmi, ou menm jèn, sèlman pou gon volonte. Mwen te asepte mèg nan kò pou m gra nan tèt. Si w pa asepte soufri grangou nan peyi sa m ap gade an lajenès, ou p ap reyalize anyen. Si w pa asepte mete de kote oubyen si w pa asepte bay priyorite avèk sa pou bay priyorite, mwen asire w pa prale nil pa nan peyi sa. W ap gen kont tan w pou w achte yon bèl tenis. W ap gen kont tan w pou w achte yon bèl mayo. W ap gen kont tan w pou w achte yon bèl chemiz. W ap gen kont tan w pou w gwosi, zanmi m. Men tout sa yo ap vini se lè w bay tèt ou yon metodoloji, se lè w bay tèt ou yon filozofi pou w di konsa ke mwen vle soti kò m nan sa ke m ye an. Se lè mantal ou, ou chwazi chanje l. Se lè w bay tan w nan sa ki itil. Se lè w bay tan w nan sa ki ap ede w grandi. Se lè w bay tan w nan sa ki ap ede w pou w pèfòman. Lè lòt moun ap gade w pou di, sètènman gon bagay ki chanje lakay entèl. Sètènman, fason entèl konn ap konpòte l, fason l konn ap aji. E yon fwa ke ou chanje konpòteman w, ou chanje fason w ap aji, ou vin gen yon lòt vizyon di mond, ou pa menm bezwen di moun sa menm. Moun ap wè trè byen ke chanjman ki pote lakay ou an. E m ta renmen w fè efò sa. E se vrèman tris, zanmi entènot. E sa vrèman touche m lè m ap gade atitid jèn yo, konpòteman jèn yo, sitou nan katye popilè yo. E m konn ap poze tèt mwen kesyon, m ap di, bon, finalman moun sa yo, jèn sa yo, bon, kisa k nan tèt yo la menm? Mwen di, pou jan m wè peyi sa prale la, pou konplo m wè k ap mennen sou do nou menm lajenès, epi ou chwazi ou menm pou se konpòteman sa, pou se mòd de vi sa ou chwazi mennen. Sa vle di ke pou nan sa ke m wè peyi sa ye la, pou sa m wè, konplo m wè k ap mennen, ou wè gen anpil bagay nan peyi an, ou menm lajenès, ou menm jèn ki an Ayiti kou aletranje. Gen de bagay yon moun gen dwa ap di w, moun nan ap di w, men lè w viv bagay lan, se de bagay diferan wi. Èske w konnen tout kondisyon, tout mizanplas yo fèt pou ou menm jèn peyi an pou w rete kote w ye an, pou w pa fè okenn avansman, pou pa gen lòt opsyon nan men w ki se kenbe zam? Ou panse avan, si Izo te jwenn opsyon pou l te pwodui tèt li antanke yon rapè, se zam li t ap kenbe? Lajenès an granmoun. Ou panse l t ap kenbe zam? M pa kwè li t ap kenbe zam. Pou l vin yon moun ki si dekriye nan sosyete an, pou l vin yon moun kote ke menm fanmi l pè di l se fanmi l. M pa kwè Izo t ap fè wout sa. Kisa m vle demoutre w? Kisa m vle di w? Pa gen okenn moun la k ap fè yon bagay pou ou menm. M raple m, eleksyon pral kondwi avèk Misye Joseph Martelly, Sweet Micky. Nan kanpay Michel Joseph Martelly, Martelly ap fè yon rale pou ou menm, l ap di w konsa ke, antanke mizisyen, m toujou sonje sa nan tèt mwen. E m pa kwè m ap janm bliye l. Michel Joseph Martelly, pandan kanpay li, L ap di mizik se sa k fè l sa l ye jounen jodi a. E ansyen prezidan di, youn nan pwojè ke l genyen li menm si l ta vin prezidan, se nan chak katye sa yo, mete yon studio nan enstriman. E tout moun konnen atitid ansyen prezidan Martelly, jan eleman sa lè l ap pale, ou konprann, se yon fason li konpòte l, yon fason l ap rale bagay lan pou l di w. Se mizik ki fè l sa l ye an, une fwa ke gen studio nan katye sa yo, kisa ki ka anpeche pou yon moun pwodui? E sa ke l te di an vre, se te yon reyalite. Èske w konnen pandan Martelly prezidan, m pa kwè Martelly te janm fè yon studio nan okenn nan katye sa yo non. Li te jis rete yon, li te jis rete yon pwomès kanpay. Èske w imajine kisa k te ka fèt e kisa k te ka rive si pandan kanpay prezidan Joseph Michel Martelly, li te respekte pwomès li, li te fè yon studio pou twazyèm sikonskripsyon an, pou m pa di l te fè yon studio pou vilaj, yon studio nan Vilaj de Dye, Izo ke w jwenn jodi an la, w pa t ap jwenn li. A wi. Sa m di an, nou te mèt entèprete l jan n vle wi. Entèprete l jan n vle. E m pa pè entèpretasyon ke nou ap bay li an. Paske m konnen lòm an jeneral, sitou lòm ayisyen, lè yo di nou verite, moun nan prèt pou l mouri. Èske w imajine si te gen yon studio nan majorite katye sa yo, yo rele katye popilè, katye sa yo, zòn sa yo ki ap bay pwoblèm, kisa anpil jèn te ka devni? Paske efektivman jan Michel Joseph Martelly te di, pou pwodui mizik, se studio ou gen bezwen pou pwodui mizik wi. Depi gen studio pou pwodui mizik, enèji pou pwodui mizik. Nèg la t ap toujou pwodui mizik li, menm kan ke l pa ta jwenn nan pwodui mizik lan. Se pa di jou nan demen ekonomikman l pral avanse, men l t ap jis pwodui mizik li, men l pa jwenn li. Pwomès ke yo te fè l lan pa rive respekte. E men kisa sa te vin ba li? E sa vin ba ou de delenkan. E m panse ke èske l twò ta pou pwomès sa ansyen prezidan Michel Joseph Martelly te fè an pou l respekte l? Oubyen tou, pou l ta fè l nan katye popilè yo? M panse l pa twò ta. Studio ke yo te pwomèt nan katye popilè yo Michel Joseph Martelly, mwen ta renmen ke pou ta fè l nan katye sa yo. M panse l pa twò ta. Paske gen anpil jèn toujou ki nan katye sa yo, ki gen de rèv, ki te ka atis, menm jan ansanm avèk ou menm. Paske jan w di konsa ke se atis, se mizik ki fè w devni sa w te, sa w ye jounen jodi an. Mizik tou te kapab fè jèn sa yo devni sa ke yo ye jounen jodi an. Li pa two ta, mwen m ta renmen w fè sa pou jèn yo. M ap pale w de revolisyon, zanmi entènot. E revolisyon an pou l fèt, premyèman, se mantalite w, fason w panse, fason w konprann lavi. E sa k pral mennen w avèk revolisyon an. An 1965, an Repiblik Demokratik di Kongo, yo te chwazi, yo te deside pou yo te mennen yon revolisyon parèy. Yo te genyen des akonpayman de revolisyonè kiben. Men revolisyonè kiben sa yo pa t chwazi rete. Poukisa yo pa t chwazi rete? Se paske yo jwenn rebèl kongolè sa yo te endisipline. Non sèlman yo endisipline, y ap bwè alkòl, Y ap fè vyolans sou popilasyon an. E non sèlman y ap fè vyolans sou popilasyon an, antre yo menm ankò, youn ap tiye lòt. E rebèl kiben yo te chwazi kite Repiblik Demokratik di Kongo. Yo pase pa lak Tanganyika pou yo retounen nan peyi yo. Se yon fason pou m di w ke revolisyon pa fèt avèk moun ki pa fòme. Ou ka fè tout bagay avèk yon moun ki pa fòme, sòf revolisyon. La jeunesse de mon pays. Mwen di w, e m kwè ke revolisyon an prè, men fòk premyèman mantalite nou, pastan nou, telefòn ki nan men w lan, telechaje kèk aplikasyon ki enpòtan yo pou enstwi tèt ou. M pa di w mete de kote lwazi yo. Non. Ou ka toujou itilize sa. Ou ka toujou bay tan pou lwazi an. Men m panse ke priyorite w ta dwe chak jou ki mennen jou pou grandi. Priyorite w chak jou ki mennen jou, li ta dwe pou avanse entèlektyèlman, pou fòme tèt ou, pou grandi. E sa ta dwe priyorite w. Paske si se pa sa, jèn fi, w ap toujou wè nan ou menm, e jèn gason ap toujou wè w kòm yon objè seksyèl, si w pa chwazi fòme tèt ou. Si w pa chwazi fòme tèt ou, w ap toujou gen twa, kat mennaj. W ap vin rive yon pwen w ap ensatisfèt, ou p ap ka satisfè tèt ou, bezwen ekonomik ou. E malveyan ap toujou itilize w. Si w pa chwazi fòme tèt ou, w ap toujou rive yon pwen w ap gen depresyon paske w ap tèlman santi ke w imilye, w ap tèlman santi ke w meprize, w ap tèlman santi ke y ap malmennen w, lavi ap malmennen w. Paske w pa chwazi fòme tèt ou. Ou pa chwazi bay tèt ou yon lòt oryantasyon. W ap di Ayiti pa itil ou anyen, men ou menm kisa ke w itil avèk Ayiti? W ap di Ayiti pa fè anyen pou ou menm, men ou menm kisa ke w fè pou Ayiti? Se yon bèl bagay lè yon jèn fi fòme. Se yon bèl bagay lè yon jèn fi li pa genyen mantalite, konpòteman stipid ke mwen anpil jèn fi genyen. Ki panse ke tèt yo se biznis yo, kòm se biznis yo tèt yo ye, kidonk fòk biznis lan yo menm, y ap vann, nan, li pa konsa. Ou p ap gen okenn respè. Men lè ke w chwazi fòme tèt ou, men lè ke w chwazi ou menm pou w grandi, mwen asire w w ap avanse chak jou ki mennen jou nan lavi w. E lè sa w ap wè w ap prè pou evolisyon sa ke m ap pale an, pou evolisyon sa ke JL Magazine ap preche an. E nou kapab fè l, zanmi entènot. Emisyon an rive nan bout li. E nou di mèsi a ou menm ki te jèm emisyon an, mèsi a ou menm ki kòmante emisyon an, e mèsi a ou menm ki pataje emisyon an. Kontinye jèm emisyon an pou nou menm, kontinye kòmante l, kontinye pataje l, paske emisyon Lajenès an Granmoun se emisyon ki fèt pou ou menm. Mwen te pale w lendi pase an de yon fan club JL Magazine gen pou mete sou pye, e fan club sa l ap mete sou pye, w ap kontakte PDG nou, Osner Jean Baptiste nan 31 30 92 54, 31 30 92 54, w ap kontakte PDG an sou fason ke pou li kapab mete w sou lis moun kote ke nou pral fè fan club lan. Emisyon Lajenès an Granmoun se yon emisyon sosyokiltirèl politik ki pase lendi, mèkredi, vandredi, 4 è 5 è sou paj Facebook JL Magazine. E nan mikwo prezantasyon an se mwen menm sèvitè w Simeon Jean Ronald ki ba w randevou pou vandredi si Dye ve, si Bondye ki bay lavi an pa pran lavi li ba nou lanmò. Lajenès an Granmoun, pim pim.